se Mercilus Berthony, yo arete m pandan ke m t ap monte lakay mwen, mòd Tè Blanch. E m t ap monte lakay mwen, yo arete m ban nwit. M t ap bwè, epi lè chèf la kanpe m, malgre l fouye m, li pa jwenn zam pou mwen, men m pa t gen kat idantite, epi li arete m pou kat idantite. Men fon ti pale de komisè a ta di ke ou menm ou fè pati de baz 7 segond. Eksplike nou nan sa. Bon, komisè a konnen 7 segond pa egziste ankò. Pa gen 7 segond. Men ou te ladann? Bon, m pa ka di non, paske, men 7 segond, baz sa, pa gen 7 segond ankò. Sa fini trè trè lontan. Ok, pale nou deklarasyon ke ou fè, paske ou pale tou de gen zam ou te achte nan men de Greg. Fon ti pale nou de Greg la menm. Bon. Ou konnen, kleren k t ap pale paske m te sou anpil. M te sou anpil, kleren k t ap pale. Pou kat idantite yo arete m. Ok, men e zam yo di ke ou te gen zam nan, zam nan te tonbe, fon ti pale nou de zam sa. Non, m pa t gen zam nan men m. Paske si m te gen zam nan men m, depi nan menm sware a, m panse figi m t ap gentan fè mak. M t ap kraze fè mak. Men ki kote yo arete w dirèkteman? Yo arete m Bannik. Bannik. E avèk kiyès yo te arete w? Te gen lòt moun? Non, mwen poukò m. M te sou moto, m t ap monte, epi m te kanpe, m t ap fè yon ti pale avèk yon moun. Epi le moman bakòp lapolis la parèt, bakòp komisè a parèt, epi yo arete m, men m te konnen se pou kat idantite yo te arete m. Men di nou, ou pa t gen okenn pyès sou ou? Non, m pa t gen pyès sou mwen. Ou pa t gen ni zam, ni anyen? Non, m pa t gen. Men e komisè a di ke lè w monte machin nan, zam nan li tonbe, li te devan li tonbe. Bon, sa vle di, yo te gentan fouye m, yo te gentan fouye m. Yo te gentan fouye m. Yo fouye w, yo pa t jwenn anyen sou ou? Non, yo pa t jwenn anyen. Bon, sa vle di ke jan w pale a la, e ta manti komisè a fè sou ou? Bon, jiska prezan, m pa t gen zam sou mwen. Bon, m di w, nan envestigasyon, nou wè ke ou fè yon deklarasyon. Sa k lakoz ou fè deklarasyon sa, ou di ke ou te achte zam nan pou 1000 dola ameriken? Bon, si m fè l, bon, pa kont, m te vrèman fucked up. M te vrèman fucked up paske se nan yon ti pwogram m te soti, m t ap bwè anpil tafya. Menm nan moman, èske ou te fè deklarasyon sa a, wi? Non, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. E ou pa si w fè deklarasyon an? M pa konnen paske m t ap bwè anpil, men sèlman m pa t gen anyen sou mwen. Ok, èske ou gen avoka? Wi, m gen avoka. Ki avoka w la rele? Bon, Chanel se avoka m, epi bon, m gen 2 avoka sou dosye a. Men di nou ou menm kounya la, kisa ou espere de otorite lajistis, paske komisè a ki te arete w? De sa m espere de otorite yo k arete m nan. Komisè a te arete m, komisè a pa t jwenn anyen sou mwen, m ta swete pou komisè a libere m, ban m liberasyon m paske li pa t jwenn mwen avè m. Men gen anpil moun ki di ke nan dosye tè Charèt, paske yo site non anpil. Non, pa site non Charèt avè m paske m pa fè dosye Charèt. Ok, ou pa konn Charèt? M konn pase Charèt.